Bonjou, bonswa zanmi Facebook, YouTube mwen yo. Non pa m se Anderson, nou konnen l deja. Nou pral fè yon ti analiz la ki baze sou politik, ki tou kout, nou pap mize twòp. Paske politik peyi a konsène nou, kèlkeswa kote w ap viv nan mond lan depi ke w se Ayisyen. Daprè analiz pa m, mwen wè Ayiti pa gen chans ankò. Ayiti pa gen chans ankò. Se youn nan rezon ki fè m oblije lage m nan lapriyè. M ap lapriyè pou peyi a. Paske nan nivo ke nou rive la, e sèl Bondye ki ka di yon mo pou nou. Paske jan bagay yo ye a la, Ayiti rive nan dènye bout li. Si n pa lage peyi a remèt Bondye, sa ka pi devan e sa ka la ka wè. Avan nou kòmanse, chanèl la se Anderson Do Haiti. Piga nou bliye abòne avèk chanèl la. Pataje videyo a, fè yon lòt moun wè l. Ok. Pou abòne avèk chanèl la, e pa yon bagay ki difisil. W ap sèlman play videyo a, l ap voye w sou YouTube. Ti bouton wouj ki make abòne a, w ap annik klike sou li epi w abòne avèk chanèl la. Epi ti klòch la, w klike sou li, w aktive notifikasyon yo. Trè senp. Epi w pataje videyo a avèk zanmi w, fè lòt zanmi w wè l, w abòne, epi w ap ede m avanse, paske m ap travay pou nou. Letènèl Papa, Jean Claude Duvalier te fè peyi a anpil abi, fyèl li pete, mèsi m remèsye w spesyalman pou sa Seyè Papa. Preval kraze peyi a, vòlè kòb peyi a, Letènèl Papa, fyèl li pete, mèsi spesyalman mwen remèsye w pou sa. Letènèl gen anpil vòlè deyò a toujou Letènèl kap mache sou moun, Letènèl Papa, Martelly kraze kòb petro karibe a, li menm avèk pitit li, li menm avèk madanm li, yo kraze peyi a, Epi aprè sa yal fè blag sou nou, tout kote yo pase, yap fè blag sou nou. Pete fyèl yo non Seyè, pete fyèl Martelly non Seyè, pete fyèl Olive non Seyè, pete fyèl pitit Martelly yo non, pete fyèl Martelly non Seyè. Se yo k mete nou nan sitiyasyon nou ye jodi a, nou pa ta sipoze nan eta sa n ye jodi a. Yo fè nou pa ka al lekòl, yo fè nou pa ka manje, ti mamit diri, Letènèl tèt nèg, moun pa ka achte, malere malerèz ap mouri grangou non peyi Letènèl papa, pete fyèl Martelly non Seyè. Li pase Jovenel Moïse pouvwa Letènèl papa, Jovenel vin fè kontinite Letènèl papa, men nou pap mande w pou kontinye tiye, nou mande w Seyè papa, koupe lang Jovenel non, fè l sispann bay manti Seyè, koupe lang li non, Privè kraze peyi a l ale Letènèl, manje lajan peyi a, kase 2 zago Privè non Seyè papa, kase 2 zago Privè. Seyè, pou l pa ka mache ankò. Gen Moïse Jean Charles ki enpeche peyi a avanse. Pete fyèl yo non Seyè papa. Pete fyèl yo non Seyè. Gen Steven Benoît, se ou libè. Tout moun sa yo kontribiye nan kraze peyi a. Pete fyèl yo non souple papa. Pete fyèl yo non. On bann politisyen demagòg k ap mache bay manti, k ap kraze yon peyi. Pete fyèl André Michel non Seyè papa. Depi se politisyen ki aktif la Seyè, pete fyèl yo non. Tout politisyen sanw pa retire youn ladan yo Seyè. Pete fyèl tout non pou lajenès pran larelèv. Elimine Aristide non Seyè. Elimine Aristide non Seyè papa. Ki ame granmoun, timoun, jèn, tout jenerasyon an nèt, ki fè jodi a anpil timoun ap grandi san papa, san manman, yo touye yo Letènèl. Elimine tout lavalas yo non Letènèl. Moun sa yo kraze peyi a, yo fè nou mal. Elimine yo non Seyè. Wi Seyè, depi se palmantè ki gen nan peyi sa Jezi papa, pase pran tout, pa kite ni senatè, pa kite depite, pa kite yon politisyen menm Letènèl, pete fyèl tout Seyè, pou nou libere anba yo, paske se pa blan kap vin ranje peyi nou pou nou, se pa etranje kap vin ranje peyi nou pou nou, nou gen yon pwoblèm moun nan peyi a Seyè papa, yo ekskli lajenès, yo pa ba nou chans nou Seyè papa, yo voye n jete, yo pran n tankou yon vye zaboka pouri, yo mete nou nan yon kwen. Yo mete n pouri santi, yo mete n, sa vle di nou pa gen valè, nou pa vo anyen. Letènèl, pete fyèl yo non pou n ka pran, pou lajenès pran larelèv, pou n sove peyi sa, Letènèl papa. Letènèl, pandan tout, pandan gen yon seyans anba nan palman an, Letènèl, fè, lage yon bonm anba non, Letènèl. Lage yon bonm anba pou esploze yo non, san youn pa viv, depi se politisyen sa yo. Seyè papa, depi tout mouri Letènèl, depi yo pa egziste ankò Seyè, Ayiti ap jwenn yon chans wi. Avèk moun sa yo nou pa gen on pa devan, on pa agoch, on pa adwat n ap fè Letènèl. Se nan tou y ap kontinye Letènèl papa. Fè yon mirak pou nou non Seyè. Depi w wè se moun ki te manje lajan Petro Caribe a Seyè, depi w wè se moun ki te patisipe ladan l Seyè, pete fyèl tout non papa. Pete fyèl tout non, kase de men yo, kase de pye yo Seyè papa. Fè tout andikape non Seyè papa. Pete fyèl yo non souple. Depi se moun ki te patisipe nan kòb Petro Caribe a ki te manje kòb sa Seyè papa. Lè n ap gade sou entènèt sa Sendomeng, devlopman Sendomeng fè lakay li avèk lajan sa. Bagay sa fè pèp ayisyen kriye papa. Bagay sa fè nou kriye jouk nou pa gen dlo nan zye nou ankò Seyè. Epi pa nou an yo pran l, yo gaspiye l, yo manje l avèk tout fanmi yo. Yo lage yon pèp a de bra louvri nan lari, y ap manifeste, y ap touye nou, yo pa ba nou valè. Letènèl, pete fyèl depi se grenn politisyen Ayiti non. San esepsyon, pa kite youn ditou bay lajenès chans li non Seyè papa. Letènèl, kòb Petro Caribe a fè nou mal Jezi. Se dyaspora yo ap dòmi ta, y ap leve bonè Seyè papa. Anpil moun Ayiti p ap fè anyen, se sou kont dyaspora yo ye Letènèl. Chak kòb nou voye yo pran dola 50 sou li pou yo anrichi fanmi yo ak zanmi yo san yo pa fè anyen avèk lajan sa a Letènèl papa. Dola 50 sa yo Letènèl, fè l te tounen yon pwazon koupe trip yo non lè yo manje l Seyè papa. Letènèl, politisyen ayisyen pa mande chans menm Letènèl, yo pa gen padonab menm Letènèl. Ou ka pran yo nenpòt jan w vle papa. Pandan yo nan machin, voye machin nan al tonbe nan falèz Seyè papa. Lakay yo met dife pou tout fanmi yo nèt boule. Paske moun sa yo fè nou twòp mal, nou pa ka wè rasin yo sou tè a ankò papa. Elimine yo Seyè papa. Elimine yo Letènèl. Elimine yo Letènèl. Depi se politisyen ayisyen Letènèl. Nou priye w konsa Seyè. Ah, mèsi Jezi, m konnen w tande priyè m nan. Nan pe de tan ankò lapriyè sa pral egzose, paske moun sa yo fè nou twòp mal. Mèsi moun Facebook mwen yo. Kòmante, pataje, fè yon lòt zanmi w wè lapriyè a.